Li difisil pou moun zanmi avèk yon moun, pou l rete bon zanmi avè l si l pa wè nan moun sa a, menm aprè 5 an, li ka itil yon bagay. Li ka ba l yon bagay. Moun ki pa konn fè zanmi, pastè. Moun ki renmen, moun ki zanmi ak moun pou enterè. Non, men ou pale de enterè, men fè yon bagay pou moun, pa sèlman bay moun nan manje, bay moun nan kòb. Pastè, gen de moun ki byen moun, ki pa posede anyen. Men, li pa wè, se Daniel, li pa wè, li pa wè, li pa wè, enben, a bon, men, se Daniel, se Daniel, ou di pou l bay konsèy. Enben, ou di pou l bay konsèy, men sa se youn nan pi gwo richès ki genyen. Non, men m pa pale de enterè, m pa pale de enterè, m di si l p ap ka fè anyen pou li. Alò, w ap zanmi yon moun pou wè menm si w ta malad, menm yon konprime ou pa ka voye achte. Enben se sa m pale, ou pale sou aspè lajan, oubyen m pa pale de sa, mwen pale de moun nan ka itil li yon bagay. Ann ale frè José. Ann ale frè José. Non, se pa rapò avèk sa sè a di, paske imedyatman zanmi a moun, se paske ou gen enterè, se paske ou Kareman, ou gen enterè. M pa ka zanmi avè w si m pa gen enterè. Ah, se enterè a menm ki fè zanmi an rete. Enterè a menm. Enterè a menm. Dayè, m ka zanmi avèk Sè Rozi, m ka zanmi ak Sè Rozi paske m konnen si Sè Michel-Ange ap ban mwen manje la, m pral voye Sè Rozi al dèyè l, mwen m gen kyetid pou m manje l, m pa pè pou m manje l. E a vre Sè Patrick? Yeah! Donk, se pa, enterè se pa sèlman manje, se pa sèlman lajan. Non. Li difisil pou w sèvi Bondye byen si w pa genyen, si w pa chita sou pwomès li fè. Dayè, Bondye li menm li egzije w pou kwè nan pwomès la. Enben, si l egzije w pou kwè nan pwomès la, men fò li pa, m pa kwè l ap gen pwoblèm pou l fè w konnen pwomès la, pou l ba w pwomès la. Donk, la responsabilité de cette dispensation li repoze sur l'alliance ke Bondye fè Abraram ki mete aksan sou responsablite ke chak moun genyen, ki sa l ye, se kwè nan pwomès Bondye yo. E sa k fè, nan Jenèz 15, vèsè 6, Abraham eut confiance en l'Éternel qui lui imputa à justice. Li te kwè nan pwomès ke Bondye te fè. Mentnan, nou prale nan eprèv ke dispansasyon sa li genyen. Eprèv ke dispansasyon sa te genyen, e li te rèd. Se te, Bondye te di Abraham, rete nan tè, rete nan tè ke mwen menm, mwen, kote m pral mennen w nan. Rete nan tè kote mwen menm m pral mennen w nan. Bagay sa te anpil. Ou sonje kisa Abraham pral fè pa la swit? Li pa ka rete, li menm al bay madanm ni, li di se pa madanm ni, yo manke pran madanm ni, se Bondye ki al frape, se wa ki fè yon seri bagay, paske li pa t Abraham, li te gen pwomès pou l te gen yon tè espesifik. Ki tè l te ye? Se te la tè de Kanaan. Jenèz 12, vèsè premye a 7. Jenèz 13, vèsè 14, 15, 17. Jenèz 15, vèsè 17, 21. Jenèz 17, vèsè 8. Sè Daniel gentan pran tout nèt, konsa li ye, li pa. Jenèz premye vèsè 7, Jenèz 12 vèsè premye a 7. Jenèz 13 vèsè 14 a 15. Jenèz 13 vèsè 14, 15. E pran twazyèm nan, Jenèz 15 vèsè 17 a 21. Mentnan, se te sa, eprèv lan. Sa ki, ou pa konprann? Ki sa ki eprèv? Eprèv se lè ou Bondye di w yon bagay. Epi, sa li di l ap fè pou ou a, ou wè l, ou wè l devan an. E poutan, li di se la pou rete, li pa ba w posiblite pou al pran. Li pa ba w posiblite pou al pran. Gwo eprèv. E w ap soufri. E ou wè bagay la devan. Men sa w wè a pa li Bondye ap ba ou a. Ou wè yonn, men se pa pa Bondye a. Ou konprann? Donk, se sa. Kounye a, mentnan, echèk ki pral genyen nan dispansasyon sa, li te repoze sur la tendance à quitter la terre d'Israël dès que se présente une difficulté. Donk, Abraham, il a décidé de quitter la terre d'Israël lè te vin gen difikilte. Yo manke pran madanm ni. Abraham kite tè la dan Jenèz 12. Abraham kite tè kote Bondye te mete l la dan Jenèz 12. E se youn nan bagay ki te koze l anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm. Li pral poze l anpil pwoblèm. Ah wi, li pral koze l anpil pwoblèm. Donk, menm Izaak te rive yon lè, li te anvizaje pou l kite latè, pou l kite tè, pou l kite e menm kote a, dan Jenèz 26, Bondye li te avèti l, li di l pa ale. Nan Jenèz 26, vèsè premye, Labib di te gen yon famin nan peyi a. E se te premye famin ki te genyen di tan d'Abraram. E sa k fè Izaak l ale vè Abimelèk, ki te wa Filisten yo, a Gera. Donk, Letènèl pral parèt pou l di l konsa, Zanmi, pa desann ann Ejip non. Jenèz 26, vèsè 2. Li di, Ou ap rete nan peyi kote mwen m pral di w pou rete a. E Jakòb tou te kite latè, e sa te koze l anpil pwoblèm, e menm avèk desandans li yo. Non sèlman li koze l pwoblèm, li koz pwoblèm ak desandans yo. Donk, mentnan, lè Bondye di w ou rete yon kote, ou pa rete, pa panse. Lè w fèk rive kote ou ale a, ou ka wè l bon. Ou kòmanse, ou te grangou, ou kòmanse manje. Men mizè ou pral pase aprè, ou ka kite menm mizè sa a kòm eritaj. E Labib di youn nan koz, se kòmsi Labib vle di youn nan koz ki te gen gwo famin nan peyi kote frè Jozèf yo te ye a, se paske yo te vann Jozèf pou ale ann Ejip. Yo vann li pou ale aleksteryè. Ban m di nou yon bagay, antre parantèz, li pa yon benediksyon pou yon peyi, li pa yon benediksyon pou yon moun non, lè w wè ou leve, ou pati, ou kite peyi, ou al viv lòt kote, ou al rete lòt kote. Labib konsidere l kòm yon malediksyon. Hein? Ann ale.